mande ou kontinye gade videyo nou yo, like yo, pataje yo, epi kòmante. Kite yon kòmantè, paske kòmantè pa w la, l ap ede nou, kòmantè pa w la ap ede nou pwogrese, kòmantè pa w la ap ede nou fè plis efò pou nou pote plis bagay pou ou. Donk kòmantè w la li p ap deranje nou, pa panse w pral di yon bagay ki pral deranje nou nan pyès sans. Se kòmantè yo n ap tann pou nou kapab konnen kote ki fè w plezi e kote ki pa fè w plezi. Ebyen m pote yon resèt pou ou, resèt sa se pou demare tèt ou, pou dekondane tèt ou selon kèk bagay ki gen dwa ap rive ou, ou santi w mare, ou santi w pa kapab avanse, ou santi pwoblèm yo anpil pou ou. Donk, m konnen nou tout ki la nou bezwen, tout moun fè maji. Ou fè maji, majorite moun k ap fè maji, petèt gen moun k ap fè l ki pa konnen, men anpil moun k ap fè maji, yo fè l pou 3 rezon prensipal. Pou lanmou, pou chans, epi pou spirityalite. Donk gen maladi tou, moun nan ka fè maji pou maladi. Men se maladi, chans, lanmou. Se sa yo moun yo toujou fè maji pou yo. Donk sa vle di yn fwa moun nan wè li gen pwoblèm, li bloke, li pa ka debloke, tout sa l manyen pa bon pou li, l ap chèche tout kote pou l kapab wè kijan l kapab fè demare tèt li. Paske pyès moun pa anvi viv nan kras, pyès moun pa anvi leve jodi pa konn kijan demen ap ye. Tout moun ta anvi gen yon bagay nan men yo pou yo kapab antreprann dè aktivite pou pèmèt yo jere tèt yo. Menm ke wè gen fi, gen fanm, gen fanm tankou gen fanm ni gason tou ki pa renmen travay. Men, sa pa vle di paske yo pa renmen travay, yo pa renmen frechè, yo pa renmen manje, yo pa renmen gen bèl kay, yo pa renmen gen bèl machin. Yo ta vle ke se moun ki fè tout sa pou yo. M pa bezwen pale w moun sa yo y ap chèche pou yo kapab jwenn moun pou fè sa pou yo. E ou menm menm ki pa renmen depann de moun ki wè nan ki mizè w ye, ki pa renmen depann de moun, ki pa renmen pou moun ap repwoche w tout lasent jounen, ki pa renmen ap viv selon afè moun, w ap bezwen pou demare tèt ou. Demare tèt ou a, l ap ba w plis pwoblèm ke yon lòt moun ki ap viv de yon moun. Yon moun ki p ap leve lou, ki p ap leve lejè. M pa bezwen pale w ou menm tout afè w se sou kont ou. Ebyen, nou vini ansanm avèk resèt sa ki ka pèmèt ke ou demare tèt ou. Pa gen anyen k ap soti sou ou lè w eseye fè sa yo di w pou fè yo nan fason ke pou fè yo. Okontrè, y ap aranje w. Paske resèt ke nou pote ba ou yo, nou vin pataje ansanm avèk ou yo, se de resèt ke anpil moun temwanye de yo. M pa ka di ke, m p ap janm oze di sa, paske se yon manti m ta fè pou m ta di ke m eseye tout resèt, paske m pa gen pwoblèm tout resèt ke m ap bay yo. Men m ka di ke genyen m eseye, sa pwoblèm ke m genyen, pa egzanp, si m gen pwoblèm mennaj, m ka fè yon resèt chans pou m jwenn yon nèg. Donk sa vle di m ka di ke resèt chans lan li mache pou mwen. Si se malad m malad, se yon mò yo voye dèyè m. Gen resèt pou m fè mò a ekate m. Se yon maladi, se yon pye moute, se yon lanmè monte. Tout sa yo gen resèt, donk m p ap janm di konsa ke m eseye tout resèt, tout resèt yo bon, m pa ka oze di yon bagay konsa, paske m p ap janm gen tout pwoblèm ki egziste nan mond lan. Men m ka gen pwoblèm travay, m ka jwenn yon resèt travay m fè epi m jwenn travay, m ka gen pwoblèm jan m sot di a yon mennaj, m ka gen pwoblèm m pa ka fè pitit, m ap jwenn yon resèt k ap ede m. Donk sa vle di chak moun gen yon pwoblèm, oubyen chak moun gen 2, 3, 4 pwoblèm, men w p ap janm gen tout pwoblèm yo, sa vle di w p ap janm ka eseye tout resèt yo. Antouka, resèt sa se pou ou menm ki santi ke w mare, ki santi ke w gen pwoblèm, ki santi ke ou kondane, ou bezwen retire tèt ou nan sitiyasyon ke w ye a. Kisa w ap bezwen? Pou aktive chans ou a, yon jou jedi, w ap achte, se jou jedi a menm pou n ale nan mache a, pou n al achte sa m ap di nou yo la. Ou pa bezwen konn ki pijon, si l mal oubyen si l femèl, w ap achte yon pijon blan, fòk li blan. W ap achte yon asyèt blan, w ap fè yon ti manje ak pwa wouj. Sa vle di diri ke w ap kuit la, diri peyi, epi w ap kuit li ansanm avèk pwa wouj. W ap mete yon kantite manje nan asyèt la. Epi w ap achte pen, w ap koupe pen an, w ap fè l fè 7 moso. Grenn pen an, yon grenn pen ka fè 7 moso. W ap mete 7 ti moso pen, 7 ti kal bonbon siwo, epi 7 grenn pistach. Yon jou jedi, pou aktive chans sa a, se yon jou jedi l ap posib pou nou fè sa m ap di nou yo la. Li pa gen lòt jou ladan li. W ap achte yon pijon blan, yon asyèt blan, w ap bezwen fè yon ti manje ansanm avèk pwa wouj. Pa bliye chans se yon pakèt bagay li ye. Lè w gen chans tout kote w frape pòt ouvri pou ou. Lè w gen chans ou konn pa bezwen kòb la moun ap pot kòb prete w wi pou w ka fè biznis wi. Donk sa vle di aktive chans ou, depanse yon ti monnen pou aktive chans ou, pou l ogmante li p ap deranje w nan anyen. W ap bezwen fè yon ti manje ak pwa wouj, li p ap bezwen anpil. W ap mete yon ti kantite manje nan asyèt la. Manje ou fè ak diri a pwa wouj la, ou mete l nan asyèt la. Epi, w ap bezwen 7 ti moso pen, 7 ti kal bonbon siwo, 7 grenn pistach. Nan aprè midi, w ap pran yon kivèt blan, w ap plen l dlo epi w ap mete bazilik ladan l. W ap achte yon savonèt, sa vle di fò w gen yon savon ki tou nèf, yon savonèt epi ak yon Florida. Mete yo nan kivèt dlo a. Kon l fè alanjelis, tout moun konn sa ki alanjelis, kon l kòmanse fè nwa. Nan espas 6 zè, nou wè nan espas 6 zè oubyen 5 è edmi, 5 è edmi, 6 è li kòmanse fè nwa. Donk sa vle di kon l kòmanse fè alanjelis, epi mete asyèt manje a nan mitan kay la ak yon balèn limen epi al benyen. Nan mitan kay ou a, asyèt ke w te mete ti manje, ti diri a pwa wouj la, 7 moso pen an, 7 moso bonbon siwo a, 7 grenn pistach la, w ap mete li nan mitan kay la a 6 zè. Alanjeli se sanse 6 zè, epi w ap limen yon balèn. W ap salye, w ap jete dlo, epi w ap mete manje a ansanm avèk balèn nan. Apre sa, ou prale benyen. Lè fini, lè w fin benyen, al kouche. Mete rad blan sou ou. Ouvri dra blan sou kabann ou. Oubyen, li t ap pi bon, pi bon, pi bon si w te ka dòmi atè. Li t ap toujou pi bon si w te ka dòmi atè. Asire w ke ou dòmi atè pou sa m ap di w yo la, yo ka mache, yo ka bon. Li t ap toujou pi bon si w dòmi atè, men abiye an blan. Kou li fè minwi, leve. Limen yon lòt balèn, paske balèn nan a 6 zè, l ap gentan 6 zè, si w limen yon balèn a 6 zè, w al benyen, w al benyen apre sa w tou kouche, sa vle di la depi w kouche pa gen anyen, se sa fè m toujou di nou, gon seri de bagay ki pa mache pou nou, lòske nou fin fè yon resèt epi nou al swa n al bay blag, oubyen nou kouche nou nan telefòn n ap damou, n ap sesi, n ap sela ba. Gen bagay ou fin fè li mande pou rete nan silans ou. Si w konnen w ap fè yon bagay ki trè enpòtan pou ou, pandan ke w ap fè l la, pran nan aprèmidi oubyen nan aswè pou w ka fè l, dekwa pou w ka annik fin fè sa epi pou w ka dòmi. Paske espri yo pale avè w pi byen nan dòmi. Se la yo ba w anpil komisyon e gen anpil moun ou wè ki gen anpil konesans se sèlman nan dòmi. Yo pa vin chèche moun sa yo mennen yo anba dlo, yo pa vin chèche moun sa yo ale nan gran bwa. Moun sa yo sèlman chak tan yo dòmi, yo vin jwenn de moun, de moun k ap ansenye yo, epi tout sa y ap fè ap mache byen pou yo. Donk sa vle di dòmi w trè enpòtan pou ou, se meyè fason ke yo pote komisyon ba ou. Nou tande sa m di nou an? Epi lè nou fin benyen, n ap kouche. Si w limen yon balèn nan 6 zè, disi minwi, l ap gentan fini. Lè w leve a minwi, sèlman sa m te ka di nou, aktive telefòn, aktive alam telefòn nou an a minwi pou n ka leve egzakteman nan minwi. Lè w leve nan minwi an, w ap limen yon lòt balèn. W ap limen yon lòt balèn, epi w ap pran manje a nan mitan si w gen lakou, w ap kanpe nan mitan lakou a. Si kay ou a pa gen lakou, w ap kanpe devan pòt la, men fò pòt la ouvri. Fò pòt la ouvri. Manje 7 ti kal manje sou demand ou. Sa w bezwen an. Pa bliye m toujou di nou, lè n ap fè yon seri de resèt, pinga nou mande bòlèt. Sa ka rive nou mande wi, men li t ap pi enpòtan pou nou pa mande bòlèt, men pou nou ogmante chans nou, oubyen pwoteksyon, oubyen ban nou kichòy. Paske espri yo konnen ki mwayen ki pi fasil pou moun fè lajan. Nòmalman bòlèt la li bon, m p ap kache di nou, bòlèt la li bon, paske ou gen dwa, Ayiti sitou, gen travay ou p ap janm ka fè ou pou touche yon 20 000 dola pa mwa, oubyen yon 15 000 dola pa mwa, ayisyen wi m ap di la. Se pa, m pa pale de moun ki nan gouvèneman non, moun ki gon seri de bagay yo p ap, ki gon seri de bagay yo p ap fè. Men bòlèt la ka ban w 2, 3, 400 000 dola on sèl jou. Donk bòlèt la bon. Men evite mande bòlèt. Evite mande bòlèt lè n ap fè resèt sa yo. Mande pwoteksyon, mande kichòy. Espri yo, yo menm y a konnen kisa pou yo vin ban. W ap manje 7 ti kal nan manje a sou demann. Epi mete asyèt la atè. Pran pijon an, leve l, kenbe li ak 2 men w. Repete tout sa w vle. Repete tout sa w vle. Tout bagay. Jan w vle lavi w ye, ou gen dwa pou reve de trè bèl choz. Repete yo. Repete sa w bezwen. Ba Bay priyorite ak sa ki dwe gen priyorite. Sa w bezwen, sa w santi ki ap bon pou ou, sa w santi k ap ede w avanse. Repete yo tout sa w vle, epi lè w fini, voye pijon an ale. A minui an wi silvouplè. Lè nou fin manje manje a, 7 ti kal nan manje a, nan tout manje a, nan pistach la, nan pen an, nan bonbon siwo a, nan diri a, nou manje ti kal nou manje a, epi nou depoze asyèt la atè. Swa nan lakou a oubyen devan pòt la si toutfwa kay la pa gen lakou. Apre sa w ap kenbe pijon an nan men w, w ap repete tout sa w anvi, tout sa w vle, tout sa w reve de bon pou lavi w. Epi apre sa, w ap voye pijon an ale. Sa pa di w anyen si pijon an ret lakay ou a, oubyen l pa janm vle ale, sa pa mele w, ou pa wè l ankò. Paske sa w t ap fè avè l la, ou gentan fè l. Ke l ale, ke l pa ale, nou pa bezwen di, oh, pijon an pa ale, bagay sesi sela, ba, genlè sa pa bon. Non, sa pa gade w. Sa w t ap fè a, ou gentan fè l, ou voye pijon an ale. Donk li ka toujou ret lakay ou a, sa pa vle di pou otan ke resèt la li pa bon, oubyen sa w pral fè a li p ap mache. Epi, kon l prèske jou, pran rès manje a al jete l nan yon kafou 3. Yon kafou ki gen 3 wou. Epi peye kafou. Mete ti monnen oubyen ti senkòb, mete ti monnen. Nou ka mete lajan papye tou, tou depan, men nou pa bezwen anpil lajan. Nou peye kafou avèk 2 oubyen avèk 3 pyès monnen, epi nou fini. Nou mèt tann rezilta, ou pa ka pa debloke. Ou pa ka pa kòmanse wè yon seri de bagay ap mache pou ou. Se te resèt sa m te pote pou nou.